jan ke anpil nan nou konnen l, gen yon Ayisyen ki malerezman mouri nan La Granja e ke se yon lòt Ayisyen ki tiye li. Men ansanm, nou pral pale ansanm avèk fanmi an pou nou ka konnen plis enfòmasyon. Nou di tout moun bonswa ki pral gade videyo a. E, donk, de Ayisyen ki mouri yè swa la, mwen kapab bay e sa m konnen de li, e sè ke se te yon pwòch mwen, epi, donk, e mwen menm, pandan ke yo rele mwen, etan Maipú, yo fè m konnen ke, donk, li viktim La Granja, kote ke li ta gen yon jèn fi ki te avèk yon lòt patnè, epi lòt patnè a li menm, e jèn fi an ta chwazi kite li, epi li vini, li vin, li jwenn li menm nan kay la kote ke li rete a, epi se de la, e ex dam nan, e toujou kontinye ap swiv dam nan, e byen, pou byen di ke li konnen lakou a deja, paske le 6 jen m te wè l menm ap jwe domino avè l nan lakou a, m te wè li, pandan m te vini nan yon aktivite m te wè li. Avan m t al lakay mwen, li t ap jwe domino. E se te konsa, e nan aprè kèlke jou, tankou yè 24 la, epi m apri ke e pati 7 è pou rive 8 è, ke yo rele m, yo di m ke se Evens ki se viktim nan, e li mouri pa kout kouto. Epi lè m apri e mande, chèche enfòmasyon, yo fè m konnen ke se jèn gason an ki te ex dam nan ki vini e ki ta rive ba li 3 kout kouto, yonn nan pati goch li epi 2 anba, bò pati anba vant li. Se konsa yo te ta fè konnen ke li rive mouri, pèdi lavi li yè. Ok. Men èske te gen, èske dam nan li te toujou ansanm avèk patnè a? Sètadi moun ki te vin tiye lòt ayisyen an. Èske yo te toujou ansanm? Non, yo pa te toujou ansanm, paske dam nan se te avè l li te ye, li kite li, epi lòt vi li vin mennen se ansanm avèk viktim nan. Donk, se nan konsa ou konnen. Donk, dèfwa lè moun yo kite, toujou gen sa, toujou gen anvi tounen, toujou gen m anvi viv avè w ankò, e te gen anpil plenyen, mesye a te anvi retounen, e gen moun ki ta fè kwè ke mesye a pa t ap travay, se te dam nan ki t ap soutni l. Epi, pandan 6 a 7 mwa, se dam nan ki t ap soutni li, epi se konsa li arive viktim e mesye a. Tout sa yo kapab se raj, kapab se bagay, li wè dam nan kite li, e se li ki t ap soutni li, se te nan sans, se nan konsa ke li rive viktim. Men, sètadi ke, bon, nou ka di l, nou ka di kriminèl. Sètadi, Ayisyen sa a ki mouri, ki vini pou l tiye lòt Ayisyen an, sètadi ke se dam nan ki te ap soutni li, oudimwens dam sa t ap soutni Ayisyen ke l ansanm avèk li aktyèlman la a? Non, prezime bandi a li menm li, se dam nan ki t ap soutni l pandan yon nonm de tan. Donk, ou konnen, sa depan selon sitiyasyon, ou konn sitiyasyon peyi a kòman li ye, sa ka rive l pa t ap travay, epi se dam nan ki t ap soutni li nan yon sèten tan. Ok. Epi sa li vin arive kòmsi li, sa toujou ka pote l, bon, pa konnen, sa vle di li vini, pou mwen menm li vin ak yon bi byen detèmine ke se pou li menm pou li vin fè aksyon an. Paske li te, premyèman, sa l fè lè l vini, se dam nan yo di l premye rele. Dam nan genlè sispèk ke li te gen kouto a sou li, li genlè ekate de li menm. Li genlè ekate de li menm. Epi pandan ke viktim nan li menm li sòti, ke li chita, li chita sou chèz la, epi se konsa li premye bay yon kout kouto nan pati goch li, nan lèstoma l. E si nan, bon, m kwè nou ka delivre foto a, nou ka wè kote li pran kout kouto a, aprè li bay 2 anba vant li. Men m kwè se konsa li arive pèdi lavi li. Nou menm n ap mande jistis e nou mande ke pou Leta Chili fè travay li e pou yo kapab jwenn li e pou l kapab jije selon lalwa. Ok, kounye a, kesyon mwen genyen kounye a, se kòman ke misye, si l pa ret la, li te gen aksè pou ke li te antre nan lakou a? Wi, jan m te di w avan, misye abitye rantre la, paske mwen menm m te wè li, men m te vin nan yon fèt la le 5 jen, ke m t ale lakay mwen nan maten 6 pati 11 è pou midi, li te vin la, e se te mwen menm ki te retire 2 manje, yonn pou li, yonn pou dam nan. Li vini ansanm avèk tout dam nan. I genlè se aprè bagay sa a, swa vin gen diskisyon an, dam nan vin kite l, dam nan vin chwazi vin la. Donk, se te konsa ke, e aprè li menm sa gen dwa te vin pote l ale, e konsa li rive, li vin viktim jèn gason de 34 an. Ok. Men kounye a, èske viktim nan li te gen de relasyon swa zanmi ansanm avèk moun ki tiye l la? Èske te gen de lyen? Wi, yo te gen lyen paske yo abitye pale, abitye jwe domino ansanm. Ok, ok. Mèsi anpil. Mèsi.